M wè moun yo lage nan mouda w. M wè moun yo lage nan mouda w kif kif. Lè fin ankò. Lè fin ankò. Pou w kapab garanti popilarite w, tankou m ap ba w yon ti prensip, lè w wè gran yo ap atake w, pa egzanp m wè Jimmy Danger atake w, ou pa reponn, fòk ou reponn. Ou pa pral reponn li an kreyòl non. Ou di, on m'a envoyé des messages tout ça que un certain Jimmy Danger, ou trete l mal. Epi m wè gon Boss Benz ankò ap lonmen non w pitit. Boss Benz ap lonmen non w mal, ap pede joure. Ou reponn li. Paske moun sa yo pi gran pase w, lè w reponn yo, sa garanti vizibilite w plis. Jimmy Danger a te atake m, e toutan y ap atake m mwen. M ap ba l konsèy. Ah ok ok pa gen pwoblèm so map fè sa Map fè ok m ka fè sa byen so map fè sanblan kòmsi m gen yon kartab bagay sa yo nan menm epi tou gen enfòmasyon ekri ladanl tou sa map montre m apèn sot wè sa la wi m apèn sot wè sa pa gen pwoblèm so map swiv konsèy ou yo map kontinye fè monte lòt kont yo paske m gentan konnen tiktok se yon tè glise li ye you know moun yo menm lè yo wè yo rebay li ankò gen dwa gen bagay ki pase yo retounen prann ankò like map kontinye monte lòt account yo. Pou m fè yo gentan monte a avèk yon stad ki un petit peu wo, a omwen 50 oubyen 60 K, dekwa si yo ta repran sa ankò, m toujou gen yon backup. Sa w konnen, m te gen ide fè yon live, fè yon live aswè an, m te gen ide fè yon live aswè a pou m kapab ajoute yon 2000, yon 2000, yon 3000 oubyen yon 4000 followers sou account ke m gen la deja pou m just monte l a 10 K, epi tou pou m pran yon poz avèk gwo account sa. Ou konprann? So m te vle just monte yon live epi tou m ap mete backup account mwen sou live lan. M ap mete backup account mwen sou live lan epi tou pandan m nan live lan pou m tou pwofite ajoute yon 4000 oubyen yon 5000, yon 5000 followers sou li. Sou tou lè 2 account mwen yo. So m ap eseye fè sa. Mete l prive. Monte sou li mete l prive pitit. Paske nouvèl la pral regaye ankò y ap kontinye pote plent pou li. Kwè nou pa konn jan pèp sa mechan. Mwen menm yo pote plent pou mwen sou paj mwen an pitit. Yo pote plent pou mwen sou premye paj mwen. M gen yon premye paj ki a 270 konbyen moun, mil moun sou TikTok. Yo pote plent, yo pote plent, yo pote plent pou paj la. Yo fè TikTok mete restriksyon sou paj la. Premye paj la, m pa fouti live sou li non. M pa ka live non. M pa fouti live sou li cheri. Yo. M ap ede ti pitit lan epi Dibango pitit Dibango ap fè gran fanm sou mwen. Dibango ap fè gran fanm sou mwen timoun. M tèlman sezi san pete sou mwen. M tèlman sezi mwen di konsa men m ap bay Dibango konsèy tande. Ya m te sòti tou and then. Li te sòti lè m fè l al achte limyè, l al achte limyè pou l ka klere pou l ka parèt. Ya m te sòti tou and then. L al achte limyè a. Jere yon afè limyè pou m fè TikTok. Ahan. You know m pa jwenn limyè isit la nan balè li vrèman difisil. Lè l ap sòti li mete kach ne, li mete linèt epi l mare tèt li. Ou te nan tout kisa Dibango te met tèt an Ayiti? M oblije kite l, m pa konn jis kilè m pral jwenn limyè sa la paske pou yon moun achte yon limyè isit se kòmand lan pou fè, yon kòmand yon afè de 15 jou konsa like m ap chache yon mwayen. Tande kote m ba l konsèy, li te rele Ralph le singer, Ralph the singer kòman l te rele. Mwen di l konsa, kòm li chante Dibango a, m wè Dibango ap mache, mete Dibango a pito, tande. Tande. Ou konn yon bagay, banm eksplike w. Ou gen dwa mete Ralph the singer a dezyèm non w, men ou konnen se Bizango Bizanga a k ap fè hit. Bizango Bizanga. Donk anlè nan tèt paj la mete Bizango Bizanga. Jan ou konn fè chan an. Like se li menm tout moun yo kenbe. Se li menm ki pou fè hit ou. Ok. Se li k ap fè paj ou a monte tou. Nou wè m pa move moun? M pral manje ta. Ya, m pral fè sa w di m nan kounya. Mèsi. Ya, m anfòm. Ou konnen mwen, m pa renmen manje sèlman pou manje. M te manje yon bagay la, epi m te dòmi, m repoze mwen. So after, mwen prale pou m travay alò poze. Mèsi. Tande. Ah ok pa gen pwoblèm m kontan sa and mèsi pou konsèy la map fè sa kounya. Map monte tiktok la m fè sa kounya. Men bon zen wi e pa fake nan. M pap fè video jodi a non paske m vrèman fatige m sòti ede chache yon limyè san rete m paka jwenn. Kounya la, m te jis vle monte yon live jodi a paske se jou samdi avèk jou dimanch, jou dimanch m live. M konn live nan 15 è, 3 è, men l gentan 2 è 48. Sa vle di, si m te gentan jwenn limyè a, m t ap tou monte live a 3 è a. Donk, m ap just pran yon poz jodi a epi.